Plizyè gwo vedèt djaz k ap soti nan 12 peyi pral gen pou defile ane sa nan 12èm Festival Entènasyonal Djaz Pòtoprens la. Saksofonis ameriken Kenny Garrett, konpatriyòt li, gitaris Norman Brown, ki ranpòte yo chak yon twofe Grammy, basis fransè Dominique Di Piazza, konpatriyòt li, twonpetis Eric Truffaz, se kèk pami enstrimantis moun ki fou pou djaz pral gen chans apresye. Chantez, aranjè e pwodiktris kanadyèn mondyalman koni Emily Claire Barlow fè deplasman tou. Mizik brezilyèn nan alonè ane sa a avèk youn nan pi bèl vwa sanba ak bossa nova, an palan de Leila Pinheiro ki fè deklarasyon sa a avan l te rantre Pòtoprens. It's my first time in Haiti, and I'm very, very happy to present to you our marvelous Brazilian songs, bossa nova songs. Leila Pinheiro di, Se premye fwa m ap rantre ann Ayiti e m vrèman enpasyan, m pa ka tann pou m chante pou nou bèl chante brezilyèn yo, bèl chante bossa nova yo. Plizyè gwo vedèt chanson ak mizik ayisyèn pral klere tou nan 12èm festival la. Pyanis konpozitè Réginald Polycarpe, chantè gitaris Beethova Hoba, chantez Rutshelle Guillaume, gwoup Strings nan stil flamenco koulè gita li a, chantè mizisyen gwoup Ram nan Richard Morse, pou n site sila yo sèlman. Vil Jakmèl ak Côte des Arcadins pral akeyi prestasyon atis yo soti 20 rive 27 janvye. 12èm edisyon Festival Entènasyonal Djaz Pòtoprens la onore ane sa a defen chantè mizisyen Herbert Widmaier, Herbie, youn nan pyonye nan istwa djaz la ann Ayiti.